Ah, ok. Ok, mesye. Ou tande y ap di lanmò, Gasiyay pran bal, Gasiyay pran bal. Gasiyay pa t menm nan lari a menm, mesye. Gasiyay ta pran bal. Gasiyay ta mouri. Menm si Lanmò 100 jou te pran bal, depi l pa bèbè, kòman sa t ap ye? Kraze lari a. Kraze lari a. Boule sa, boule sa, pa kapab. Zero mal konprann yo. Peyi a t ap sans inik. Lè m di w peyi a t ap sans inik, m pa t ap di lemond t ap sans inik non. Men m konnen depi nan plèn nan rive ka Pòtoprens t ap sans inik. E nou t ap bloke tout kote paske nou gen aksè pou sa nou menm. Alèz. Epi lè yo vin rele m, Men ti afwontman an fèt la, nèg yo di yo pa yon bagay ki grav, yo ka bay. Mesye, ok, si Gasiyay ta mouri, avan yè, m pran yon polisye, m pran polisye a, pandan m pran polisye a, lè m mande kisa l ye, m poze l 2 kesyon, Li di m li son enspektè. Enspektè William, depi lè w nan lapolis, konbyen bandi w tiye, konbyen abi w fè? Yo te aprann mwen sa nan akademi. M sonje m te nan akademi, m te fè dezòd. Yo pini tout nou 30 lan nèt. Si yo ap chache m, yo pa wè m anndan akademi an. Fè rès 30 la al chache m nan tout raje. Si yo pa jwenn mwen, tout 30 la ap pini. Etan done m fè pati de enstitisyon an, m sanse pote tit la. Men mwen menm pèsonèlman, an pèsòn, m arete moun. Se djòb mwen, m arete moun. Nan enstiti, nan inite m ye a. Se pa inite a non. Se yon inite li ye kanmenm, polis administrativ li ye, dlo e kèm. E nou la pou n arete moun, nou pa la pou entèvansyon. Nou konn sa deja, nou konn sa pi byen pase nou. Bon, m di w yon grenn bagay. Arete moun, si se yon peche li ye, m arete moun. M gon kesyon pou ou. Ou konnen teritwa sa e sou kontwòl Lanmò 100 jou, pa gen jou, bawon plenn, brakiyèt, pa pè vrapè l ye. Ki madichon w gen nan mouda w ki fè ke ou pran zam sa, ou pran zam sa, ou pran lari ke w ap sot malpas? A ki enterè? Pandan w konnen teritwa sa a e pou nou l ye, nou woule jan nou vle, nou ponpe jan nou vle. M te konnen w te konn di sa. Se yon polisye m ye. W ap wè li pa chaje, li pa nan gwo kanon, men li nan valiz. Ok. Ou wè mwen menm? Se paske m konnen m pa nan anyen non ki fè m kite m pantalon an. Ok. M nan lapolis. Tande, tande. Mwen nan, jan m sot di nou talè a, m nan lapolis, m nan lapolis. M ap voye w ale. Se yon enstitisyon. M ap voye w ale, sa fè 2 fra. Ke m pran polisye m pa tiye l e lamwatye nan nou menm pa malfra menm jan avè nou. Sa pa vle di m pa mechan non, paske nou konnen m manje moun. Sa pa vle di m pa mechan non. Men kòm gen nan nou menm ki nan lari a, k ap tiye malere san site, k ap arete malere san site, m ap demoutre nou kwa pa nou an, madichon nan bouda nou an, e pa mwen k ap pote l pou nou. Kòm sòlda yo antrave w, si w te gentan sibi yon pèn nan men yo, ou te tou sibi l. Men depi w te gentan rive devan m la, w pa gen kras pèn w ap sibi. Kisa ke w ap pote pou souvni kòm polisye parèy ou yo ke w pral di yo men kijan Lanmò 100 jou resevwa w? M te konn fè aksyon sa yo deja. M te konn tande l. Paske moun ki pafwa kidnape yo rakonte ki sa w fè. Mwen, m te kwè paske se moun nan ki rakonte l. Men m pa t janm konnen. Apre m fin fè videyo enspektè sa, apre sa m voye misye lakay li menm zam lan m pa ba li. E mesye, pou m ta gen gaspiyay ki son boul grenn dwat nan bouda m mouri, pou m ta pral pran yon polisye m ta pral voye l ale. Men pa bliye mesye, mennen koulèv la lekòl se yonn, men pou fè l chita se de. Paske mwen m pa nèg, m pa nèg. Kijan w konprann nan, m se nèg m renmen 57 bouton m pot nan kanson pantalon m. Ay m se gason tout bon, nou konnen grenn nan bouda m plen. Pou m ta gen yon menm yon senp sòlda tonbe nan baz mwen, pou m ta pran yon polisye, pou m ta voye l ale. Polisye sa mesye m tap manje la bannann. Nou konnen sa pa chalè. Nou konnen m manje moun. M tap manje polisye sa bannann. Men kòm tou, m pa gen sòlda mouri, gaspiyay pa mouri, men lanmò 100 jou. M tande m pran bal nan vant. M tande m pran bal nan vant. Tande m pran bal nan vant. Ou konprann? Tande m pran bal nan vant. Chèf di ou pa sòlda, ou pa nan sòlda pran bal tou. Ou konprann? M pa menm yon sòlda blese. M pa ta bezwen di w pou lanmò 100 jou. Ou konprann? Si m ta blese nan men ti vakabon, m ta blese nan men ti touve. Kote m ale a, m pa jwenn. Ou konprann? A, yon nèg pa pèdi tan pou sa. Ou konprann? Kite dyab mwen manje m pito. A se yon jou nou fèt, yon jou pou nou mouri. Ou konprann? Kite dyab mwen manje m pito, pa pèdi tan.